Atè a la gen 2 nèg ba 2 sòlda anndan lakay la la. 2 sòlda yo kouri kite m wi. 2 sòlda yo vole kouri kite m wi. Lè pandan m sou kanape a, m chita ansanm avè yo, m wè kanape a souke. M vire m ap ba yo dan di. Lè m di m ap ba yo dan di a, gen youn anlè l ye. Li toujou gen mouvman sou moun l ap fè. Kounye a m ba l dan di. M panse li menm k ap souke kanape a. E lè m gade m wè tout kay la k ap souke. Yo pa di mawozo an ane non. Yo voup, yo vole, e gade m gade m wè yo do prale. E di, wi, yo gentan trayi m. Yo gentan trayi m. Yo kite mawozo a pou kont nan anndan kay la. Bondye fè pye m te bon tou, m tou file dèyè yo tou wi. M p ap ban manti, m kouri tou wi. Salye tout moun nèt. Bon, m ap salye tout moun nèt. Moun k ap viv aletranje, ak tout moun k ap viv Ayiti yo. Espesyalman moun ki viktim yo, fanmi moun ki viktim yo. Paske bagay sa k pase la, tout moun te ka viktim ladan l. Men sa, li pa gen mèt. Li pa gen mèt. Men, lè w ap reflechi, pou yon moun, pandan l gen telefòn li nan men l, pou l ekri yon bagay, pou l di, gon anbilans k ap pase, ki gen 12 moun ki malad byen grav, ki blese byen grav, k ap pase Matisan, yo pran l, yo kenbe moun yo an otaj. Bon, lè moun nan fè sa, poukisa l fè bagay sa? Kounya, lòske w di sa, kounya moun pral pè frekante wout la. Paske imedyatman w di si yo sezi anbilans, lòt ti machin prive, lòt machin bagay, wè sa m di w la, yo p ap ka pase, y ap pran yo tou. Èske w konn konbyen moun ou lakoz mouri, ou koz mouri? Kounya, gen anpil moun ki te ka vin pran swen nan vil la la. Kounya lè w di sa, kounya sa w fè? Ou menm avèk zam mwen an, sa w panse k pi mechan? Ou menm avèk zam ki nan men m nan, kiyès ou panse k pi mechan? Ou pi mechan ke mwen la wi. Mwen menm, on kote m ye, depi moun nan vin anmède m, sa l vin chache a l jwenn li. Moun nan, tout moun konnen m pa gen anyen, e bal mwen genyen. Moun nan vin anmède m, e bal m genyen, m fè l kado bal. Oke, e pa inosan non. E sa m toujou di, chak lè gon grenn inosan mouri, mwen menm sa fè m mal. Tout moun konnen e bal m genyen, moun ou vin anmède m, e bal m ap ba ou, m ap vann ou. E li m vann mwen menm. Oke. Èske w pa pi mechan ke mwen? Èske w pa pi mechan ke mwen? Moun yo, tout moun ki pral tande vòys sa m lage a. Tout moun nèt ki pral tande vòys sa m lage a. Nou mèt pataje l wi. Enfòmasyon fè moun konnen ke e gon anbilans yo pran nan Matisan fo. Fo, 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 fo. Antouka moun nan, lè w fè yon bagay konsa, tranbleman de tè a li pa fini non. Li ka pase ou k mouri. E w ap mouri, ou p ap mouri kòmsi sou plas non. W ap malad, ap gon lòt moun, kòmsi lè m di w w ap malad la, pye w ap kase, w prèske mouri, ou te ka gentan pran swen, ap gon lòt moun ki rale telefòn li, ki di yon pawòl, ki fè yon, ki kreye yon pawòl menm jan w kreye paw la. Epi moun ap pè al dèyè w, ou mouri pou pwoblèm swen. Pa gen moun ki pou ba w swen. Antouka, m p ap fè l di anpil tan non. Yeah, vòys sa m p ap fè l di anpil tan. E pou m te, e pou m te, e enfòmasyon k ap fè moun konnen ke bagay anbilans lan, pou tout moun te ka konnen e manti. Bagay anbilans. E mwen menm, si se pou mwen, tout moun mèt pase Matisan alèz, san kè sote. San kè sote. Wè, san kè sote. Si se pou 5 segond. Wè. Si se pou Jeneral Manno, oke Izo, tout moun mèt pase Matisan alèz. M ret kwè lòt nèg a zam ki gen, lòt nèg gen zam ki gen nan Matisan, m pa ret kwè yo mechan lon nivo pandan bagay sa pase a la pou yo t ap tire pou enpeche moun al pran swen. Nou t ap mechan anpil wi. Nou t ap mechan anpil wi. W ap wè tout nèg mwen yo nan pozisyon yo ye a, nan zòn yo ye a, yo toujou nan zòn nan wi. Kòmsi yo te plis kòmsi pre lari a ap veye, m fè yo fè yon ti rekile bò lari a. M fè yo fè yon ti bak. M ta swete pou tout nèg a zam, m pa di pou yo fè menm jan avè m. Pou yo pot sipò pa yo. Paske, ou wè Ayiti, menm Ayiti la, jan l ye a la. Ou wè pou l chanje, e tout Ayisyen pou met tèt ansanm. Tout Ayisyen pou met tèt ansanm. Kounya n genlè panse, egzanp si m pa gen zam nan men m, ok lòt nèg k ap goumen pa gen zam nan men yo, Ayiti ap chanje. E pa tout moun t ap di aba Jovenel, aba Jovenel. Men Jovenel mouri wi. Ayiti pa chanje non. Pwoblèm Ayiti se pwoblèm, yeah, se pwoblèm tout Ayisyen. Tout Ayisyen nèt. E yo k koz Ayiti konsa. Kounya m pral ba w yo k koz Ayiti konsa. Gade, fè refleksyon sa pou wè. Ou tande yo di w ok, gon anbilans ki sezi, tèl bagay, ok, yo sezi l nan Matisan. Lòt moun ki pi enbesil la, ou konn sa l fè? Lòt moun ki pi enbesil la. Li tou fè l mache tou wi. Wi, nèg Matisan pa vle anbilans pase, yè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Yeah, ou nèk tann yon bagay, ou jije. Sa k fè w pa chache konnen l pou w jije? Sa vle di e sa w tande a w jije, ou pa jije sa w konnen. M ta swete, ou wè m toujou ap repete sa. Antouka, m p ap fè l di anpil tan. M p ap fè l di anpil tan. Apre sa, m gen yon voice m pral lage. M gen pou m lage l wi. M gen yon voice m pral lage. M gen pou m lage l. Men sa, m fè l pou bagay tranbleman de tè a, menm bagay anbilans, rimè k ap kouri, tout moun pase Matisan alèz si se pou mwen. E m ta gen yon sòlda, bon m pral bon nou yon bagay. Atè an la gen 2 nèg ba 2 sòlda anndan lakay la la. 2 sòlda yo kouri kite m wi. 2 sòlda yo vole kouri kite m wi. Lè pandan m sou kanape a, m chita ansanm avè yo, m wè kanape a souke. M vire m ap ba yo dan di. Lè m di m ap ba yo dan di a, Gen youn nou anlè l ye. Li toujou gen mouvman sou moun n ap fè. Kounye a m ba l dan di. M panse li menm k ap souke kanape a. E lè m gade m wè tout kay la k ap souke. Yo pa di mawozo an ane non. Yo voup, yo vole, e gade m gade m wè yo do prale. Sa vle di, wi, yo gentan trayi m. Yo gentan trayi m. Yo kite mawozo a pou kont nan kay la. Bondye fè pye m te bon tou, m tou file dèyè yo tou wi. M p ap bann manti m kouri tou wi. M p ap bann manti m kouri tou. M kouri sot anndan kay la tou wi. Wi, men yo ta di omwen, menm ke yo pa ta di, menm ke yo pa ta, m pa di pou yo pran menm pou yo kouri avè m non, m pa moun malad. Men, di chèf ann ale! Hein, oubyen izo ann ale! Oubyen mawozo ann ale! Hein? Ay di yo kite m anndan. 2 nèg sa yo te di m te mèt nan lanfè, yo pral avè m. Yo te di m te mèt nan lanfè, yo pral avè m. Chèf te mèt nan lanfè. M avè w. M pa nan lanfè la non. On ti tè k ap tranble, nou gentan ban m vag. Wi, nou gentan kouri kite m. Lè m parèt devan baryè, sekirite k te devan baryè yo, M gen nenpòt tan mwen. M te fèk sot deyò a, m te wè nenpòt 10 sekirite devan baryè a. Lè m soti, m pa wè youn nan sekirite yo devan baryè a, lè m gade m wè yo deyò nèt. Jis lòlbò! Jis lòlbò, wi. Yo pa kanpe kòmsi aleka pou yo gad si kay la ap tonbe sou mwen pou yo vin pran m non. Yo kanpe lòlbò nèt. Yo gentan bagay. E mwen, e mwen, e nou, e mwen tou. Sa yo konn di l, m bliye. Se sa m konn tande yo di nan ke moun yo mèsi. Mèsi, m ale. Atè an la gen 2 nèg ba 2 sòlda anndan lakay la la. 2 sòlda yo kouri kite m wi. 2 sòlda yo vole kouri kite m wi. Lè pandan m sou kanape a, m chita ansanm avè yo, m wè kanape a souke. M vire m ap ba yo dan di. Lè m di m ap ba yo dan di a, gen youn nou anlè l ye. Li toujou gen mouvman sou moun n ap fè. Kounye a m ba l dan di. M panse li menm k ap souke kanape a. E lè m gade m wè tout kay la k ap souke. Yo pa di mawozo an ane non. Yo voup, yo vole, e gade m gade m wè yo do prale. Sa vle di, wi, yo gentan trayi m. Yo gentan trayi m. Yo kite mawozo a pou kont nan kay la. Bondye fè pye m te bon tou, m tou file dèyè yo tou wi. M p ap bann manti, m kouri tou wi. Salye tout moun nèt. Bon, m ap salye tout moun nèt. Moun k ap viv aletranje, ak tout moun k ap viv Ayiti yo. Espesyalman moun ki viktim yo, fanmi moun ki viktim yo. Paske bagay sa k pase la, tout moun te ka viktim ladan l. Men sa, li pa gen mèt. Li pa gen mèt. Men, lè w ap reflechi, pou yon moun, pandan l gen telefòn li nan men l, pou l ekri yon bagay, pou l di, gon anbilans k ap pase, ki gen 12 moun ki malad byen grav, ki blese byen grav, k ap pase Matisan, yo pran l, yo kenbe moun yo an otaj. Bon, lè moun nan fè sa, poukisa l fè bagay sa? Kounya, lòske w di sa, kounya moun pral pè frekante wout la. Paske imedyatman w di si yo sezi anbilans, lòt ti machin prive, lòt machin bagay, wè sa m di w la, yo p ap ka pase, y ap pran yo tou. Èske w konn konbyen moun ou lakoz mouri, ou koz mouri? Kounya, gen anpil moun ki te ka vin pran swen nan vil la la. Kounya lè w di sa, kounya sa w fè? Ou menm avèk zam mwen an, sa w panse k pi mechan? Ou menm avèk zam ki nan men m nan, kiyès ou panse k pi mechan? Ou pi mechan ke mwen la wi. Mwen menm, on kote m ye, dèyè moun nan vin anmède m, sa l vin chache a l jwenn li. Moun nan, tout moun konnen m pa gen anyen, e bal mwen genyen. Moun nan vin anmède m, e bal m genyen, m fè l kado bal. Oke, e pa inosan non. E sa m toujou di, chak lè gon grenn inosan mouri, mwen menm sa fè m mal. Tout moun konnen e bal m genyen, moun ou vin anmède m, e bal m ap ba ou, m ap vann ou. E li m vann mwen menm. Ok. Èske w pa pi mechan ke mwen? Èske w pa pi mechan ke mwen? Moun yo, tout moun ki pral tande vòys sa m lage a, tout moun nèt ki pral tande vòys sa m lage a, nou mèt pataje l wi. Enfòmasyon fè moun konnen ke e gon anbilans yo pran nan Matisan fo. Fo, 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 fo. Antouka moun nan, lè w fè yon bagay konsa, tranbleman de tè a pa fini non. Li ka pase ou mouri. E w ap mouri, ou p ap mouri kòmsi sou plas non.